E wi, bonjou, bonswa tout moun k ap gad videyo sa jodi a. Jan nou kapab wè l, KPR Mag HT pote yon bèl atis pou nou. Yon atis feminen ki pi popilè nan HMI an ki se Rutshelle. Anpil moun renmen l, anpil moun ap like, kòmante piblikasyon l men ki pa konn pakou li, kisa l fè pou l rive atis li ye jodi a. Kiyès Rutshelle ye? Rutshelle se yon jèn fanm, yon manman pitit, ansyen pwofesè filozòf de fòmasyon ak yon lisans nan filozofi nan Ekòl Nòmal Siperyè nan Inivèsite Deta Dayiti e sitou li se yon bizniswoman. Li fèt le 28 jiyè 1989, non konplè li se Rutshelle Guillaume. Rutshelle fèt e grandi nan yon fanmi kretyèn kote li se dènye pitit avèk 2 gran frè ki presede l. Rutshelle kòmanse chante legliz depi nan laj 5 an. Kòm tout atis ki fèt nan yon fanmi kretyèn, li pa t fasil ditou o debi pou Rutshelle te fè tranzisyon de mizik evanjelik ak mizik payen nan langaj kretyen yo. Ebyen, se nan lane 2008, Rutshelle pral deside antre nan yon gwoup ki rele Rèl, kote ke li pral chante lòt mizik ki pa evanjelik. Nan lane 2011, Rutshelle pral deside lanse pwòp karyè solo li e se nan menm ane sa li pral akouche premye pitit li ki se Ruth Rolly. Malgre akouchman, Rutshelle pat kanpe. Nan lane 2013, Rutshelle pral tounen afòs ak premye mizik li ki titre Kite m kriye, yon tit ki vin bay atis la plis prezans sou sèn e trase chimen pou yon bèl karyè pwofesyonèl. Nan lane 2014, Rutshelle pral soti premye albòm li ki te gen pou tit Emosyon. Yon albòm ki te gen anpil bèl mizik sou li tankou Je suis, Lanmou vle nou, Kite m kriye, Bon jan van featuring Katalòg, etc. Nan ane 2015, Rutshelle pral konnen yon peryòd trajik nan karyè li kote ke li pral sibi agresyon vèbal e fizik nan men èks mennaj li alepòk, rapè Roody Roodboy, ki te fè anpil pale nan medya tankou sou rezo sosyo yo. Malgre tout sa k te pase, tout kòmantè negatif, tout moun ki te pwofite de okazyon sa pou te met fen nan karyè l, rebèl la pa t kanpe. Li te deside leve kanpe e ankò pi djanm. Ebyen se nan lane 2017 li pral vin ak dezyèm albòm li ki te gen pou tit Rebèl. Yon non ki te tradwi pèsonalite Rutshelle nan yon mo e ki te bay karyè li plis stabilite nasyonal kou entènasyonal. E wi, fòk nou pa bliye Rutshelle se youn nan atis feminen ki fè fyète peyi a nan plizyè kontinan ak vwa l. Pami yo, Afrik, Amerik, Ewop e sitou nan Antiy yo, notaman avèk Kansè featuring Richard Cavé e Doudou an mwen featuring Anthony Drew. Li pataje sèn ak anpil atis ayisyen tankou etranje. Dènye an dat la se te gran chantè sa ke tout moun konnen ki se Maître Gims. Rutshelle se youn nan atis feminen ki plis rekonpanse nan plizyè kategori, notamman ak 5 ane afile atis feminen de lane nan Ticket Magazine. Ajoute sou sa, se youn nan atis an 2017 ki gen plis moun k ap swiv li e premye atis fi nan HMI an ki gen plis moun k ap swiv li sou Instagram. E wi, se pa yon sekrè pou pèsonn kounye a ke Rutshelle pa sèlman yon bèl chantez, ni yon manman devwe, li se yon businesswoman tou. Li gen plizyè koleksyon ki deyò, pami yo bikini e sakame an kolaborasyon avèk Brand Conviction e yon bouk dore avèk Ri e Fa an kolaborasyon. Selon atis lan k ap mache sipè byen. Selon Rutshelle, jiskaprezan li pa gen pou l plenyen ni antanke atis, ni antanke bizniswoman. Nou menm nan KPR Mag HT n ap sèlman swete atis lan siksè pandan ke n ap tann plis kolaborasyon e sitou nouvo albòm ke li te pwomèt nou depi an ane 2019, ki te retade akoz enstabilite politik peyi an ke n ap swete tout bagay antre nan lòd nan pa lontan. E wi, jan nou konnen l, tout sa kòmanse gen yon fen. Se te yon plezi pou KPR Mega HD te pote prezantasyon pakou atis lan ke anpil moun renmen ki se Rutshelle. Nou espere ke ou te pran plezi gad videyo e aprann plis sou atis pa w la. Pa ezite kòmante e pataje videyo a pou plis moun kapab gen posiblite pou kapab konn pakou atis la. E pa bliye subscribe pou kapab jwenn plis videyo lè nou lage yo tou. Se te yon plezi, n ap kwaze byento pou yon lòt atis ke w ap renmen anpil. Mèsi, tchaw!